Se Nicolas nan Big Bang Less Questions. Mwen vin entwodui ou twazyèm sezon an, ofisyèlman, epi fè yon ti rale vini sou premye epizòd la. Jodi ou se demen, se tèm nou chwazi pou twazyèm sezon an. Li vle di anpil pou nou paske se li ki fè nou rebalanse malgre tout rezon ki te fè nou kanpe yo. Nou deside pataje sa avèk ou pou raple w nenpòt sa w te ka kòmanse, nenpòt sa w ap antreprann, epi lavi vini, lavi frape, pou pa abandone. Jodi w se demen w se yon rapèl ke ou gen yon jou anplis, ou gen yon lòt okazyon pou swa kontinye oubyen rekòmanse a zewo. Jodi a se yon lòt jou. Ou kapab fè chwa diferan. Chwazi yon lòt wout, chwazi yon lòt metòd. Si w pa ka mache, kouri. Si w pa ka kouri, vole. Jis pa ret kanpe. Pa ret kanpe paske pandan w pran poz, lavi pa kanpe. Lavi ap kontinye. Tèm sa fè nou reflechi anpil sou kijan dout, laperèz ak pwokrastinasyon souvan bloke pwojè nou. Paske dèfwa se paske nou pa jwenn ase sipò nan anviwònman nou. Se rezon sa ki fè li vrèman enpòtan pou chwazi antouraj ou avèk anpil atansyon. Jodi w se demen w vle di desizyon ou pran jodi a ap gen enpak sou demen w. Pran tan w. Pran san w, reflechi. Chwazi byen, chwazi pwòp, chwazi rèv ou. Pase plis tan nan pwojè ou. Pa sispann aprann. Envesti nan tèt ou. Devlope kapasite w yo plis. Ou gen tout sa w bezwen nan ou pou reyisi. Se pratikman tout sa n pale nan premye epizòd la. Si w koute l deja, kisa w panse? Ki nouvo desizyon ou pran? Si w poko koute l, al fè sa kounya epi reponn premye kesyon sa yo. Epi pa bliye, kowona ap fè dega nan peyi a. Kontinye pratike jès baryè yo. Lave men w, distansyasyon sosyal, epi pa bliye mas ou. Se te Nicolas nan Big Boundless Questions.